Alo! Bonjou, bonjou tout moun. Si yon Ayisyen, ou pa pale anglè, ou pa pale fransè, and e sèl kreyòl ou pale, ok? Ki bò nou jwenn liv pou nou li? Ki bò nou jwenn liv? M jwenn diferan. Ok. Granm maten! Li granm maten! Wè, zanmi la komedi. E kòmsi yo tann lè m kòmanse videyo an pou yo kòmanse bay fè dezòd. Mochi! Mochi! Leko! So, m te jwenn diferan repons. Gen de moun ki di m, oh, actually, si w grandi Ayiti, automatically, ou al lekòl, ou pale fransè. So, ou ka jis jwenn liv an fransè. But pou mwen menm, m pa 100% satisfied avèk repons lan. Sa, pa egzanp, gon jenerasyon, de jenerasyon anvan jenerasyon pa m lan, ben on generation anvan generation pa m lan. So, jenerasyon sa, yo te kite Ayiti, yo pa t vrèman gon chans pou yo gon edikasyon fòmal. And then apre sa, lè yo rantre Etazini, yo fè gwo sacrifice pou jenerasyon nou an. Sa vle di, yo gen ladan yo, yo jis, yo al travay avèk ti granmoun, yo pa gen tan pou fè bagay pou tèt yo, yo pa t gon chans pou yo aprann anglè, yo pa t gen chans pou yo pran swen tèt yo. So, sa vle di, sèl kreyòl yo pale, yo pa pale fransè. So, pou yon gwoup moun konsa, ki bò nou li? Si nou ta renmen, pa egzanp, si mwen di nou, ok, ann fè yon book club, n ap li mwa sa, yon liv ki rele How to See Yourself as You Truly Are. Kijan pou wè tèt ou jan w vrèman ye a, by His Holiness the Dalai Lama. Ki bò yon moun ki pale kreyòl sèlman ta prale pou yo jwenn liv sa? And mwen pa pale de, ok, occasionally, gon publishing company ki translate liv pou nou. M ap di yon kote ki consistent, ke nenpòt liv m ta renmen an kreyòl, mwen ka jwenn li. Ki bò pou m ale pou mwen jwenn liv an kreyòl? And mwen panse ke li yon summary de yon liv pa menm bagay. Ke gen de fwa mwen li yon liv, ok, mwen gen yon Kindle, m ap, ban m yon segonn, ok, m ap moutre w sou kisa mwen li, paske mwen li anpil. M pral chache. Mochi! Mochi! No, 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 no. Out, out, out. Sòti. Let go. Out. Sòti, sòti. Mochi. Ann ale, ann ale, ann ale. Let's go, let's go, let's go. Mochi, Mochi. Ok. So, mwen gen yon Kindle, paske ou konnen m vwayaje anpil. So, m pa ka vwayaje avèk tout liv mwen yo. So, mwen li sou sa, mwen download tout liv mwen bezwen sou yon Kindle. Wè, wè, wè pwoblèm yo mete m. Lèko avèk Mochi. So, m panse ke si yon moun pa gen access pou li liv, e kòmsi w ap viv nan yon fènwa. W ap viv nan yon fènwa, w ap viv yon jan ke e sèl moun ki ka ba w enfòmasyon, and plis de tan, enfòmasyon y ap bay lan pa kòrèk. Si w pa wè pou tèt ou, pa li pou tèt ou. Gen de bagay mwen li, m di, oh, Bondye. Like, si m pa t konn sa, m panse vi m t ap vrèman diferan. Poukisa yon moun potko pa t janm di m sa? E nan liv mwen vin jwenn li. So, si nou pa ka jwenn liv. So, wi, silvouplè, ede m reponn kesyon sa. And yo tann pou m kòmanse fè videyo an, pou yo kòmanse dega. Gade, gade, gade. Leko and Mochi. Kounya yo, Leko and Mochi. Granmaten, wi. Granmaten. Ok, bye bye tout moun. Pase yon bòn jounen.